Pouvwa lavi ak lanmò. Salut, salut mes frères et sœurs, bienvenue nan konprann pawòl la. Se zanmi nou Sœur Sandra. Jodi a nou pral pale sou pouvwa lavi ak lanmò. Panse a on fwa ou te di yon bagay ou regrèt oubyen yon sitiyasyon kote non w te site nan yon tripotay ou pa t merite. Kounye a, reflete a yon sitiyasyon kote ou te ankouraje yon zanmi ki te gen yon bagay ki te fè l mal oswa ki te santi efè de yon pawòl yon lòt moun te di l. Ban m di nou jodi a ke mo gen enpòtans. Pawòl k ap soti nan bouch ou gen enpòtans. E Bondye ba w libète pou w chwazi fason w sèvi oubyen itilize mo w yo. Èske w ap itilize mo w yo pou kraze oswa bati, pou pwovoke destriksyon oswa ankouraje restorasyon? Èske pawòl ou yo leve dram oswa ankouraje lapè? Men jan Jezi eksplike nan Lik 6, vèsè 45, Yon nonm ki bon, se bon bagay li rale soti nan kè li ki bon. Yon nonm ki mechan, se move bagay li rale soti nan kè li ki move. Paske, sa k nan kè yon nonm, se sa k soti nan bouch li. Se menm jan fwi ki soti nan yon pyebwa revele sante pyebwa, menm jan lang revele sa k ap pase nan kè. Pifò nan nou vle itilize mo nou yo pou byen olye pou mal, se sa k fè nou pa vle mechan oswa kritik. Men Jak chapit 3 di nou ke lang nou pa stab, epi li sanble ke pèsonn poko ka donte l. Se yon move bagay ou pa ka kontwole. Avèk menm lang nou, nou fè louranj Bondye Papa nou an, avèk menm lang nan, nou bay moun madichon, moun Bondye te kreye avèk limaj li. Sa pa sipoze fèt konsa frè m ak sè m yo. Se pa mwen ki di sa, al li Jak chapit 3. Donk, kisa pou n fè? Èske genyen yon fason pou nou kontwole sa? Metriz se yon fwi ke Lespri Sen an pwodui nan nou, ki vle di nou kapab kontwole lang nou pou kont nou. Men nou genyen yon pati pou nou jwe nan pwosesis la, nou bezwen rete prè Jezi. Lè nou li Pawòl Li, chèche prezans Li e mache nan wout Li. Kèlkeswa kantite fwa nou tonbe oubyen dezobeyi e rekòmanse ankò, lè lanmou, lajwa, lapè, pasyans, jantiyès, bonte, fidelite, dousè ak metriz kòmanse grandi nan lavi nou. Vrèman tèm biblik la se rete ki vle di kontinye oswa rete nan prezans Jezi. Lè nou rete avèk Jezi, Lespri Sen kòmanse chanje fason nou pale epi chanje fason nou aji. Lè sa a, pawòl nou yo kòmanse pote lavi ak espwa bay moun ki bò kote nou yo. Donk, semèn sa a, kòman ou pral itilize pawòl ou yo pou pote gerizon ak espwa bay lòt moun? Si sa se pa yon bagay ou abitye fè, li pa janm twò bonè pou pale pawòl ki ka pwovoke lavi nan yon moun. Mèsi pou tout moun ki t ap tande nou, pase yon bòn jounen e kontinye envite Bondye nan tout ti detay nan lavi nou. Se te zanmi nou, Sè Sandra. Mèsi, à la prochaine!